Hello guys, bienvenue sur ma chaîne YouTube Babosèl Technologie. E si w poko abòne kounya, monte kounya pandan w ap gade videyo a, klike sou subscribe oubyen s'abonner epi peze ti klòch lan pou tout notifikasyon yo pou w kapab jwenn yo. Ok, nan videyo sa mwen pral montre w e lojisyèl ki vrèman enpòtan oubyen yon sit ke m pral montre w ki vrèman enpòtan, se yon sit, eskize mwen, se yon sit ki vrèman enpòtan ke m pral montre w pou w telechaje lojisyèl ke w ap bezwen pou w dekòde telefòn oubyen repair e unlock telefòn, e nenpòt telefòn nan. Donk, w ap jwenn crack sou li. Ou prale sou Google oubyen Chrome, se sou PC ou ye, ou prale sou Google Chrome. Ok, w ap ekri www.techeligible, techeligible.com, ok, www.techeligible.com. Epi apre ke ou fin klike sou li, tann li. Ok, lè w rive la, li ba w entèfas sa yo. Donk, sa se sa ke sit lan di w li fè, li di w bypass FRP lock, any device, Samsung FRP, Huawei FRP, LG FRP, ZTE FRP, li di w download FRP tools, ou kapab download FRP tools sou li, ou kapab, epi Android Repair software free, se gratwi, depi w wè free an, se gratwi. Ok, kounye a, lè w fin monte sou li la, donk, si w sou PC an oubyen sou telefòn nan, w ap swiv menm demach lan, w ap klike sou agoch ou, kote w wè 3 ti ba sa yo la, wouj lan. Epi lè w rive la kounye a, se lojisyèl ke w bezwen, lojisyèl crack, m ta di, ki pa peye, ou bezwen download, ebyen w ap fè unlock SIM network, w ap klike sou li. Epi apre, l ap ba ou, w ap desann anba, w ap jwenn, wè, kategori unlock, kategori, ou jwenn unlock Samsung device, e kote lòt kategori, donk sa se yo, Samsung, se li menm li te bay an premye. Donk tout sa yo se lojisyèl ki la. Sa yo lojisyèl, mezanmi, ou kapab eseye telechaje yo, mete sou machin ou, sou laptop ou. Wi, eseye telechaje yo. Donk m pral montre w Z3X LG, ki se yon crack ki vrèman gratis. Octoplus pa gratis non, silvouplè. Se Z3X, ok, Z3X download. Ou klike sou auto download pou refloader. Donk sa se crack lan. Wè, li di you can easy download FRP Pro Tools Pro, one click and go new and that's also. Donk anpil telefòn, donk, e dekòde. Ok, kounye a lè w rive la, w ap jis, si w ap download li, w ap jis klike sou download, e kote ki an ble sa la, fè klik lan. Sa se demach lan ke m ap montre w. Donk li mande fòk ou gen mega. Sorry, m p ap download li non mezanmi. M ap kanpe l, paske m pa bezwen l sou telefòn mwen. Li gentan fin download. Dezole. Mande m download mega. Sorry. Ou ka fè, sa se mirak ki la. Men se pa mirak ke m bezwen, se, wè, sa se demach kote kòman pou enstale l yo, ke l ba ou la. Ou menm ou ka degaje w, lè w fin enstale l, men kote w ap jwenn pou unlock ni kèlkelanswa modèl telefòn ke li konpatib avè l yo, pou unlock li. Donk, mèsi paske w te swiv ti videyo sa. E pa bliye abòne avèk chanèl nou. Ou kapab jwenn plis videyo toujou konsènan dekòde telefòn e reset FRP bypass telefòn epi teknoloji. Donk, w ap aprann anpil ansanm avè m e toujou swiv mwen e w ap toujou jwenn videyo. Mèsi.